Mesye. Ou peye deja menm pa bon menm vin chita yon kote ou vin plake bouda w kote m. E ou pa menm di m bonswa menm. Sa sa vle di sa? Mesye a wè nan telefòn ou, kisa l wè pou l fè epi chita kote w. E nou menm nou pa gen lòd lakay nou menm? Se vre la, ou tout moun ka chita, men ou pa ka wè m chita pou vin chita kote m nan, sa sa vle di sa? An verite m pè nou wi. Paske majorite ti jèn gason kounye a yo pa wè sa pou yo fè, yo pa pral lekòl, yo pa pral anyen, se vòlè bagay. Telefòn nan ou wè nan men m bezwen vòlè, pa vre? Ou wè telefòn nan men m, si zye w bat, pa vre? Men m fè zòrèy w ap danse sou. Bon, bèl demwazèl tankou w, e konsa w aji? M ap mache m tou bouke m wè yon bèl moun, yon bèl anj tankou w. M fè yon ti chita, petèt zèl li va kouvri m. Se vre peyi a pa bon, men si m chita kot yon anj, zèl li ap pwoteje m. Men poukisa w gentan ap denigre m konsa, ou gentan ap trete m pou tout sa pou tout sa m pa ye, ou di telefòn nan. M pa kwè e telefòn ou m ta gen bezwen. Humm konsa menm ou pale cheri. Paske w al lekòl, ou se yon bèl moun. W al lekòl ou edike. E pa konsa w ka pale ansanm avè m. Petèt nou met fè yon ti chita paske m bouke. Si pa t de telefòn mwen ou te wè, ou pa t ap vin chita kote m. Chaje lòt kote ou ta chita. E pa kote non sèlman sa, ou avanse dèyè w ankò. Non m pa ka nan bagay sa non. M tèlman pè peyi a e m pè tout moun. Ou prèske tout jenn gason k ladan l. Anfen. Gade e pa dat ou nan telefòn nan la wap ekri, wap bagay. Ou son bèl timoun, pa gon moun ki ta ki pa ta renmen chita kote w non. Mwen menm se map soti anba la, m tou fatige men depi lè m wè w la, m wè son onb. Ou son lonbraj pou mwen, se anba anba zèl ou pou m ta vin pare. Paske m te bouke vre. Men gad jan w atake m, gad jan w antre nan vi prive m. Sikonstans peyi a t fè nou pa fè okenn moun konfyans. Sikonstans peyi a, e pa tout moun ki menm. Se vre ti jèn pa al lekòl kounya, yo toujou nan vòlè. Men mwen menm, m pa vle, m pa vle antre nan zak yo. E sa k fè m chita bò kote w la la. Ooh mezanmi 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 banm pwoblèm kòmanse banm kè plen la mezanmi banm kè plen wap dim on bèl anj mwen ye ou vin chita kotem sak dim ou pa yon ti vòlò ou byen sanble a youn gad etaw ou byen sanble a yon vòlò e sak dim ou pa youn ladan yo ou franchman fèm nève wi ou fèm nève paske peyi sa nou twò sanlòd. Konsa menm. Apa nan peyi sa okenn moun pa fè moun konfyans. M met chita kot demwazèl la gad jan l trete m pou fason. Jiskilè Bondye wa di yon mo pou peyi sa. Si se mouri m tap mouri l tap kite m mouri paske l pa fè m konfyans. Men kounye a l leve l ale. Kèt mesye, ti gason boulvèse m. M ap mache m bouke m pran yon ti poz, li vin boulvèse m, li vin tèlman anmègde m, li fè m leve m mache m ale. Lavi sa, sa, sa ye kouman nou pa ka chita. Oh! Sa k pase menm? Jan demwazèl sa ap pale ansanm ansanm avè m la, apa l kite telefòn li an? Sa k di m e pa yon pyèj? Èske m ka pran telefòn sa? Mesye, l ale l kite telefòn li an la. E l sot joure m vòlè, èske m ka pote telefòn nan ba li? Humm. Ide sa non, m pap pran l non. M ap reziye m. Malgre l joure m vòlè, m ap pote telefòn nan ba li. M ap reziye m. Bon, si m pran l, kote m pral jwenn demwazèl la? E si l rele sou li? Bon, reziyasyon k fè lòm. Pran telefòn nan, m ap pote l ba li. Kèt! Ki. Kote l ka ye? L deplase lontan. Jan m ap mache a la, m p ap jwenn li non. M ap fè yon ti kouri pou m wè si m ka jwenn li. Mezanmi, pou dat m ap mache la, m fatige wi, ban m pran telefòn nan. M wè si m te ka rele Emmanuel vin chèche m. Oh! Kot telefòn mwen? M t ap joure ti gason vòlò, li gen li vòlò telefòn mwen vre non. Genlè pandan m ap mache li tonbe tou. Nan yo, gade eta w. Ou byen sanble yon vòlò. E sa k di m ou pa youn ladan yo? Ou franchman fè m nève wi. Ou fè m nève. Pase peyi sa nou twò sanlòd. Se lòt bò a m kite telefòn nan ankò. Kouri m ap kouri la wi pou m ka jwenn li. Kèt, solèy la cho. Silvouplè, ann fè yon ti kanpe la. Non, non. Talè, sa k fè mwen la? E pa telefòn mwen an? Men telefòn ou an wi nan men m. Pandan w ale a, m gade sou mi an m wè w kite telefòn nan. Kounye la a m pran, m ap pote l ba ou paske m pa panse si m t ap jwenn li. Kounye la m kouri, m pote l pou ou. M pote l pou ou la. Men telefòn nan. Gad lè ti gason non. Bon apwopo jantiyès ou pote l ban mwen, bon si m pa t kontre avè w la m te wè l nan men w m te pran l nan men w. Sa k di m konn ap vòlò telefòn nan men w? M pa rete non. M ale. Wè, m manke pèdi telefòn nan wi. Epi m chita bò kot ti gason, ti gason chita kote m nan. M lave ti gason an wi. Wè nan lavi sa, moun k ap mache joure moun. Bon mwen gad si m pa wè l. Mezanmi, m ap chèche, m ap chèche jenòm nan m pa wè l non. Wè nan lavi sa. Moun pa gade moun sou stil yo, sou abiman yo, sou jan yo konpòte pou yo joure moun non. Pou jan mwen m t ap di ti gason sa ti vòlò sa, pou m wè l kon vin kontre avè m, e fè plis wout pase m, tèlman l ap pran pou telefòn nan ban mwen, pou m ka jwenn telefòn nan. Epi m gentan denigre ti gason an. Wè lavi sa, pwovèb la di konsa, fè byen se frèt. Gade sa pwovèb la di an se sa m wè ti gason an. Wè lavi sa, lavi sa mande, pa gade moun sou aparans.